ou pa konnen kilè w ap fè pou, kilè w ap ouvri bagay pou moun pale, egal menm si m ap pale w ap repase bagay la. Mwen menm m abite Canada ok. Écoute, pitit la, poukisa e pa pitit Gazzman di e pa pitit li ye, Sonj Pierre lèd kon yon koukou dèdè, Sonj Pierre ka fè pitit sa ap vini pitit li, se pa e Gazzman kap okipe yo, se yon pakèt bann visye yo ye, Gazzman pa ka di e Sonj Pierre ki fèl pa ka pran pitit la, e Gazzman granmoun, Gazzman ap fè kòb li. Pa okipe Gazzman si l di sa mwen nan figi m tap demanti de tout fason si yo bezwen fè yon tès ADN vrèman paske m twouve tès ADN kote grant nan men moun nan men moun nan tou nwè tou sal kote grant nan men moun kap fè tès ADN nan tès ADN nan lè yo fèl gon ti gon sak Depi w fin pase bagay la nan bouch timoun nan, ou pou foure nan sak la, lè pa pran non, ou jous foure nan sak la, ou ziplòk sak la, ou fè kon sak, kon sak ziplòk. Si nou vle Ayiti, mwen menm gon nimewo telefòn la, pou m ta ba nou li, e m pap bay li nan live. Ke Ayiti, yo mande 400 dola ameriken pou yo fè, mwen m rele menm, mwen mande Ayiti sou Nazon, on bagay prive. Mwen menm map bay kòb pam tou si tout moun ap mete pou Gazman a Gazman sonjè son ou wè sonjè son a Gazman sonjè ka menm papa pitit Gazman menm sonjè pa menm ka konn kiyès ki papal bon menm Gazman la li pa konn kiyès ki papal oh valè valè gason fanm kap bay gason kou bèl ti gason sa bon bèl ti gason sa bon si pa pitit gason sa pa pran gad bèl ti gason sa ti gason 17 ans gen mwen m son manman 3 pitit gason e m fyè de pitit gason m yo trè fyè. Kounya kote m kouche la wè ou tande yo di w lè w bourik fè pitit pou do l poze mwen menm do m poze. Egal egal ti pitit la m pa konnen men tout moun k ap pale pitit la si Gazzman pa vle poukisa poukisa li pa vle bay lòt la ki vle pran l nan lòt chantè a poukisa pa vle bay li pa pou li li kite li kounya moun sa yo se moun sonj ke sa se moun li fè yo li fè pitit si nou pa chache fè Junior pale avèk nou pou nou konn si l la vre yo gen dwa fè Junior disparèt se fo foto y ap mete sou bagay la wi. Antouka m ale, m prèz, bon wap gen yon telefòn pou nou rele kote kap fè klinik kap fè tès ADN Ayiti a map ba nou, m gen la nan menm. M voye chache l menm pou ou di mwen chache l menm. Yo mande pri li di yo mande 400 dola. Antouka, bay, mwen menm map mete mwen menm. Mwen son fanatik Disip, mwen son fanatik Gazzman Couleur. Tande m byen. M son fanatik Disip, m son fanatik Gazzman Couleur, e mwen son fanatik Isnardo B System Man. Ki fè ke, jis pou wè ke nan ki liy ke mwen ye. Men, dènyèman la, istwa m tande de Gazzman Couleur avèk ti jenòm lan ki di ke Gazzman se papa li, ou konprann mwen, pe nenpòt kisa yo fè a. M ap mande ke, m kwè ke moun yo ase entèlijan pou moun fè yo fè yo tès ADN, Gazzman fè yo fè yo tès ADN, kiyès t ale swa ou fanmi Gazzman. Bon menm lè gade non se frè Rete, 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 ret la, ret la. Bon nouvèl w ap ban m la, tès ADN nan t ap fèt Gazzman pa ale, se fanmi l k al fè tès la? Wè, wè, w a fè de mèm, swa ke se frè l. Èske w konfime enfòmasyon w ap bay la la? Bon, antouka, se yon bagay konsa mwen tande, pi ke petèt ke kòm ou nan medya, Alex, petèt ke. M ap di w sa k pase. Ou wè bagay Gazzman ti nèg la, m te m t ap follow l byen pwòp. Men, m tèlman tande yon bann tenten de bagay sa a, ou pa janm ka konfime yo, m just stay away from it. Paske gen anpil enfòmasyon y ap bay nan entènèt la k pa vre. Menm mwen menm m te pran ladan l. Èske m ka ajoute w? Antouka, si, gade, mwen kwè ke, so, e, ma, epi sa p la, gen yon pakèt medya mwen t ap pale sa, m di gade, m tande frè Gazzman pral fè. Ah! M genlè fè yon erè. Zanmi m? Alo? Talè zanmi m, talè. Wi. Ay, ay, ay. Sa m fè la? Talè frè m. Ok. Ah! Pa gen pwoblèm. M genlè voye patnè a ale. Ok, di. So, ou mèt fin ban m enfòmasyon w t ap ban mwen an, li te enpòtan. E, wè. Ki fè ke mwen, lè m tande sa, m di, men non. Wi, en, fanmi, en, avan tou, gade non. Fanmi Gazzman di, ok, e, sa m te tande frè yo ki t ap pale, avan tou. Se kòmsi nèg yo mache avèk Gazzman, se kòmsi nèg yo nan kalson Gazzman, ou konprann sa m ap di w? Gen bagay ou pa diskite pou moun. Men, n ap rive nan tès ADN nan. Tès ADN nan, se ke mwen menm, gen yon moun, gen yon timoun ki di se mwen menm ki papa l. Ok? Menm lè m ta vle voye pye oubyen m pa ta vle voye pye, hein, m pa ka voye youn nan sè m yo al fè tès ADN pou mwen, pou m wè si yo se, hein, si nou gen menm san. Hein, ou konprann sa m ap di w? Hein, se mwen menm, menm an pèsòn, avèk timoun nan. M pa kwè Gazzman ap fè sa. M pa kwè nan enfòmasyon sa. M pa kwè Gazzman ap fè sa. M pa kwè Gazzman ap fè sa. M pa kwè Gazzman pral voye yon moun al fè tès ADN pou li. Bon, e sa w di a, bon, mwen ta espere sa, paske mwen byen di w, mwen di w konsa ke mwen menm, mwen se yon fanatik Gazzman, mwen se yon fanatik Disip. M panse petèt papa Gazzman gen dwa fè yon tès si Gazzman pa disponib, men si w disponib, kòman yo pral, li pa fè sans monchè. Wi, men menm papa l la tou, èske l te fè tès a papa l deja? Èske l te fè tès a papa l deja, yo te di l gen menm, li gen menm gwoup sangen avè l oubyen yo gen menm san? E vwala, ou konprann, men ou gen dwa fèt, w ap rele yon moun papa, papa, ou konnen se li menm ki papa w, epi pa papa w li ye. Kounye a lè w voye l, piske l pa papa w, pitit ou a p ap gen, ou konprann, li p ap gen menm san avè l tou. Enben pa gen pwoblèm non frè m, n ap pran lòt moun menn. Kenbe la, tchao. Ah, yo dwòl mesye. Dènye bagay, non, dènye bagay m bezwen di, bagay tès ADN nan menn, m panse Gazzman te yon nèg serye l ye menn. Men, mesye fò n pa di sa, Gazzman pa, èske Gazzman konfime bagay sa? Tande m, li fèt vre paske ti nèg la di m monchè yo t al kidnape ti nèg la monchè. Eh non, e pa lè yo te mennen l nan prizon an? Yeah. Men yo di prizon an pa t gen anyen pou lwa moun yo, se sa yo di m. Mwen menm m santi l yon ti jan funny, men yo di l pa gen anyen pou lwa moun yo. Les, Les, ou pa timoun monchè man. Kounye w vle di m misye fin fè gwo sòti sa la epi nan demen maten nan prizon baz. Men pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, Gazzman pa timoun, fanmi Gazzman yo pa timoun tou, yo t ap gentan konnen si e yo k fè l tou bagay la ap soti mal pou yo. Of course monchè men bagay la e. Enben se sa frè m di w yo pa t ap janm fè yon bagay konsa. Men m pa panse yo ta pral fè yon bagay konsa paske fè yon bagay konsa hit la p ap bon pou yo. Alès monchè men ah nèg yo konn sa yo fè a se yon presyon yo lage nan nèg. Men ki pwoblèm ki genyen tou si w gen yon pitit, si w gen yon pitit se pitit ou l ye poukisa w t ap oblije fè yon bagay pou l mal pase okontrè w ap kontan w gen yon pitit ou pa t genyen ki fin chape. Ou konnen pitit ou san w te deyò a lap gaspiye ou antre ou se sa m panse Gazzman tap fè. E sak fè m pa kwè tout bagay sa yo map tande a menn. Non, lè sa w bliye di, se paske patnè a te fèt sot fè yon sòti pou li tou, kijan misye rele ankò, nèg gitaris la, e pa gitaris non piyanis, piyanis an, misye te fè yon bagay. Wap di ti jèn, wap di ti jèn. Ti, ti, yeah, m bliye non. BJ West, BJ West, ti jèn. BJ West BJ West sot bay djaz disip lan yon pwomosyon ki pat bon menm. Ok. Men gon pitit deyò ou pat konnen, gon pitit deyò ou pat konnen ou vin konnen l, okontrè kouri pran l pa yon move pwomosyon, se yon bon pwomosyon, ou pat konnen kounye a ou konnen, ou pran pitit ou a de bra. Mwen m panse yo tap negosye avèk ti jèn nan ke yo al fè bay misye al prizon an pou yo al bay presyon an paske. Ebyen presyon ou non pa si l pitit ou lap pitit ou presyon ou non pa paka.